Izo pa byen. Li genlè ta touche. Li genlè ta pran bal. E ou konnen gen anpil nèg anndan, m pale avèk anpil. Wi, se vre. Ou konfime sa? Ya. Bal kiyès? Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la epi yo fè yon vare sou misye, misye gen yon bal ki flote misye bò tèt, youn flote misye bò dèyè l, youn pran misye bò lestomak li. Sa m ka Non, bò lestomak w ap mouri. Bon, sa pral depann de kote l pran. M pa konnen, m pa wè misye ak zye m, men sèl bagay m konnen, m pale avèk moun m ka fè konfyans e nan vilaj la, misye, bon, m pa ka di misye pa byen paske m pa wè l, men sèl bagay m konnen misye te touche. Donk se nan ki fèt nan Vilaj de Dye. Èske ou rive konfime, ou gen de eleman denfòmasyon ke gen anpil nèg k ap eseye lage pye yo, de sòlda ki nan vilaj k ap eseye kite sa? Èske ou konfime sa? Guerrier, kite m pa pale de sa, w ap eskize m si ou konnen. Non, m pa mande w pou pale, m sèlman mande w èske enfòmasyon sa ou genyen l tou? Gen enfòmasyon k ap sikile men m poko konfime l. Sèl bagay m ka di ak moun ki nan vilaj, daprè sa m konnen aktyèl, ou gon jan pou sòti nan vilaj la. Genlè se kite tout afè w epi sòti de men anlè. Se sa, sèl sa m ka di w. Se sa m ka di w, mwen okouran paske Leta, nan pli wo nivo de Leta, yo klè e nèt, yo di fòk yo jwenn kò polisye yo. Pwen. Sa a mwen okouran l, e kèlkeswa se yon zòn yo jwenn ladan l y ap pran l. Men, ke moun k anndan negosye yo bay yo, si yo pa negosye yo bay yo, Guerrier, ou gen dwa wè menm sa w wè k pase Okap la. W ap gade liy Okap la, l gen dwa re konsa l ye. Se sa m konprann, se sa m wè ki ap desine la. Antouka, sa mwen menm, sa m ka konfime, se ke lame de trè souvan ap fè ti vire won nan zòn nan. E m ap di moun vilaj, lè se lame ki nan zòn nan, li vle di egzakteman sa l vle di a. M panse Dorcéna pale, nou, m espere ke nou ba l sa l di a enpòtans. Tout moun ki nan vilaj, degaje w chache kò a pou bay. M ap reprann. Mwen konstate e konfime lame se li menm k ap pran chaj. Lame kòmanse fè ti deplasman, fè ti mouvman nan zòn nan de tanzantan. E m klè, lè se lame, lame se misyon l genyen, li pa vin fè operasyon pou pèsonn. Misyon an klè, se pran kadav yo epi baleye espas la. Fò moun, lè yon moun kanpe bò Teyat Nasyonal, fò w ap gade lanmè a. Se sa li klè. Non, kolabore ou pa, y ap gad lanmè a kanmenm. Men, si nou pi entèlijan ke sa, pito kòmsi nou menm, si n anndan vilaj la, Dòsina sot di w se leve men, deplase. Oubyen fè sa n ap fè a. M ap reprann, mwen konfime sa. Lame, se li menm ki kòmanse pran chaj e se li menm ki pral fè egzakteman sa k gen pou fèt la. Men sa k klè, se ke vilaj la, pa la, zòn sa a, yo genlè pral fè lòt kalite bagay ladan l. Dòsena. Yon feedback k ap vin la, eseye jere sa pou mwen. E Dòsena, èske sa ta vle di ke moun k ap vann zam, moun k ap vann minisyon yo, yo genyen kanmenm yon sètèn koneksyon, yon sèten lyen oubyen de rapò avèk de moun ki nan egzekitif? Bon, m pa ka di sa ofisyèlman, men pa bliye moun k ap vann zam yo Guerrier, se pa moun yo ki lan jwèt. Bra yo long, yo gen gwo lajan nan men yo, ou menm ki se yon ti malere ki soti nan yon katye popilè ou pa gen anyen nan men w, epi w al foure kò w nan dosye sa, ou riske pèdi ni vi w ni vi fanmi w. Men se pa sa k lesansyèl la. Pa bliye, pou yon moun vann ou zam Guerrier, li tèlman konplike, li tèlman gen bagay pou l fè avan zam sa a rive kote l ap rive a, se yon bagay ekstwòdinè pou l fè. Li p ap pa gen enfliyans avèk yon seri de moun nan Leta, sa se klè. Ki diferans ou fè ant sa k ap antre nan dwàn yo, paske gen de bagay m konn wè nèg yo ap dekachte poste sou estati yo etc. Ou wè se de gwo bwat katon, gwo bagay, men ki, èske se, yo pase pa ladwàn kanmenm, E dayè Ti Lapli di l li pa gen avyon, li pa gen elikoptè, li pa konn al nan al ladwàn. Sa vle di ke gen yon sikwi kote l pase pou l rive vin jwenn li. Guerrier, m ap di w yon bagay la, Ti Lapli ap tande m, li ka rele m osnon l ka voye yon vòys, li ka di m se bandi m ap. Kite m di w, yo t al nan baz Ti Lapli a, pou yo t al enfliyanse Ti Lapli pou ekip li a te elimine m. Pa poutèt zam sa. Men, m ap di tout bagay, men m ap di yon ti mo. Te gen moun ki te gen kouraj nan gwoup ame yo ki te rele m, yo te di m, Komisè, ban m di w yon bagay, ou manyen yon dosye la, m panse se ede w ap ede nou, men ou manyen yon dosye la, m ta renmen w fè yon ti bak sou li, osnon mande Leta pou yo ranfòse sekirite w. Nou pa, n ap pwopoze w, ou te konn vin nan baz nou, vin pale avè nou, vin negosye, fè yon ti ralanti. E, espesyalman, ekip Ti Lapli a te di m sa, e m ap, m p ap janm sispann, e m p ap janm bliye lè misye te di m sa, e m te mouye, m te sèch. E lè sa a, Guerrier, m pa t konn ki pye m te met leve met devan, ni fè dèyè. E misye te gen kouraj nan ekip la. Li pa t di m tout verite, men se gran timoun mwen ye, m konprann anpil bagay. Misye di ou jèn, ou renmen peyi a, men Leta ayisyen p ap ba w opòtinite pou fè sa w ap fè a nan katye yo. Paske jounen jodi a, katye a gen anpil pwoblèm, ou idantifye yo. E si Leta vle, komisè, n ap akonpanye w, n ap ede w, ni kidnapin, ni vòl.